Larisi, rejyon Moskou, vilaj Kouprov. Legliz Rezirèksyon Senyè a. Yon klòk te pandye sou nivo siperyè klòk la. Ann monte an gad. Sa se yon gwo klòch. Isit la se eskalye a nan tèt la. Mach eskalye yo te pasyèlman tonbe. Li evidan ke eskalye a te fèt pandan konstriksyon klo la. Gad ki jan brik yo mete. Brik ki gen fòm won yo ki te fè nan sant la nan eskalye a. Sa a se yon brik gad nan tib la. Manyifik eskalye. Pran anpil espas. Nou rive nan dezyèm nivo klòk la. Pou sonnen klòk la, ou bezwen monte menm pi wo. Men pa gen eskalye. Pa gen okenn rès nan eskalye an brik. Klòk la pandye byen wo. Sou travès an bwa sa yo. Men ki jan rive la? Eskalye a fini nan nivo sa a. Ya, isit la se tras enstalasyon nan yon eskalye an bwa. Isit la brik yo te kase soti nan sipò klòk la. Ak isit la yo frape yo pou an sekirite travès an bwa. Li mechanste ak brik yo. Ann pran yon gad pi pre. Ou wè brik yo kase. Motye rete sou sifas orizontal brik la. Sa a pa rive nan ni planifye. Nan lòt kwen klòk la, ni pou travè an bwa yo te kraze tou. Men ki jan yo fò fè eskalye yo monte apre konstriksyon klòk la? Sa ki rete se yon gwo bout bwa an bwa. Li antre nan yon twou kase sou miray opoze a. Te gen de travès isit la. Planch yo te mete sou travès yo. Men twou sa yo ak travès yo te fè pi pita pase konstriksyon nan klòk la. Achitèk ka fè eskalye an brik plizyè mèt pi wo. Jiska nivo sa. Men eskalye an brik te fè sèlman nan dezyèm nivo nan klòk la. Paske anvan pa te gen bezwen monte byen wo epi sonnen klòk la. Li te ase yo monte sèlman nan dezyèm nivo a. Mwen mande sa ki si isit la anvan. Anvan legliz yo rakwoche klòch la.